Zanmi m yo, kòman nou ye? Jodi an, nou vin pale de dosye Duckens Nazon. Duckens Nazon avèk anpil jwè ke li nan diskisyon, sitou avèk Belfort Kevin Fils. Poukisa Duckens Nazon joure pèp ayisyen an kokorat e ipokrit? E èske Nazon ta sipoze tounen nan seleksyon nasyonal sa ankò? Se 3 pwen sa yo nou pral devlope nan videyo sa. Si w se yon moun ki konn swiv chèn sa, w ap wè nan pifò videyo ke m konn fè yo, mwen konn pale, m konn di ke pwoblèm seleksyon nasyonal sa, se pa pwoblèm de kalite, men pito se pwoblèm de pèsonalite, genyen moun ki genyen twòp pouvwa, genyen moun ki twò enfliyanse, ke se swa jwè oubyen antrenè ke nou gen nan tèt seleksyon sa yo. Mwen te fè yon emisyon pou m te pale, m te di ke sa k rive nan Gold Cup 2023 nou elimine, se 2 jwè ki gen twòp enfliyans nan seleksyon an, ki vin fè ke yo pa t ka retire w nan match, ki vin fè ke nou elimine. E m te menm evoke pou m di ke Nazon se yonn nan moun sa yo ki toujou ap bay pwoblèm nan seleksyon an. Se pa sèlman Nazon, gen lòt, men jodi an li ase klè, nou wè l ke Duckens Nazon sòti tèt li dans le grand jeu pou l devwale ki pèsonalite li ye vrèman. E mwen toujou di sa la, nou te wè nan match eliminasyon Ayiti an, kote Danley Jean Jacques te vrèman fache kont coach Calderon, lè coach Calderon te retire l nan match la, li te fache, se vrèman pou rezon sa a, paske li konnen Duckens Nazon se te yon kat ki konn bay pwoblèm anpil, anpil an entèn, sètadi menm si Duckens Nazon p ap byen jwe, si Duckens Nazon di yon bagay, se li menm ki pou pase. Donk ki vin fè ke jounen jodi a gon pakèt jwè ki te gen pwoblèm avèk Duckens Nazon, ke se swa jwè ki la e jwè ki te pase nan seleksyon an deja, e se le ka pou Belfort Kevin Fils, ki di ke li te gen pwoblèm avèk Duckens Nazon, paske li te di federasyon an, toutotan li la, l ap jwe pou Ayiti, Belfort Kevin Fils pa ta sipoze vin jwe pou seleksyon nasyonal la, rezon ki te fè ke nou pa t janm wè Belfort Kevin Fils nan seleksyon nasyonal la ankò, malgre li te genyen yon bon pèfòmans pafwa nan klèb kote li konn ap jwe. E Belfort Kevin Fils menm evoke pou l di ke Duckens Nazon te menm vòlè yon mayo ekip nasyonal la, li pa t denonse l, ki vin fè ke depi lè sa jwè a tou rayi l, jwè a pa janm padone l, jwè a te menm bloke l sou Instagram. Donk ki vin fè ke jounen jodi a nou wè ke yon diskisyon, dizon ke yon dispit ant Belfort Kevin Fils e Duckens Nazon, men m panse diskisyon sa li plis pou pèp la paske Duckens Nazon awogan pou l ap trete pèp la de kokorat e ipokrit. Paske menm si ou ta fè anpil bagay pou pèp sa, dizon ke ou ta pran Gold Cup avèk ekip sa deja, ou ta pran yon Copa America avèk ekip sa deja, ou ta pran yon Lig dè Nasyon avèk ekip sa deja, si pèp la te gen kòm objektif ale nan koup di mond, donk pandan eliminatwa koup di mond lan, nou pa bay yon bon rezilta, pèp la ka toujou remoute kont ou, pèp la ka toujou fache. Men se pa yon rezon pou ap trete pèp la de kokorat. E dayè, mwen pa t wè ke genyen moun ki te twò deplase nan sa yo t ap di Duckens Nazon, paske yo pa t trete Duckens Nazon de kokorat. Pou Duckens Nazon, li menm, bò kote pa l, pou l ap trete pèp la de kokorat. Pou n kouri fè yon ti rale mennen vini rapid vit, nou te ka konstate ke Messi fè anviwon tout karyè l ap soufri avèk pèp ajanten an, paske li pa t janm te kapab ba l yon koup di mond. Poutan, Messi te pran anpil twofe avèk ekip Ajantin nan byen avan sa, men lefèt ke l pa t janm te ka pran Kopa Amerika e Koup di Mond, w ap wè pèp ajanten te toujou nan yon diskisyon avèk Messi, yo te toujou ap joure Messi. Men Messi sa l te fè? Messi te rete nan silans li, Messi travay, Messi konsantre l jiskaske li rive bay pèp ajanten an Koup di Mond lan. Kapab di kounye a Messi se chouchou pèp ajanten an. Men, kisa Duckens Nazon fè pou nou deja? Èske se demi final ke l te fè an 2019 la avèk ekip ayisyèn nan? Kapab di ke nou engra, ke nou kokorat? M pa kwè, paske se pa Duckens Nazon sèlman ki te sou tèren an 2019. Donk, aprè deklarasyon sa, mwen panse ke Duckens Nazon t ap eseye woze, e menm seleksyonè k ap vin gen la, pou l ta eseye rele Duckens Nazon pou l vin jwe, pou l vin pote koulè sa, paske nou konnen jan ayisyen renmen drapo l, ayisyen menm si sa w tande tout bagay gen dwa mal pase men yo pa renmen lè w ap derespekte yo. Mwen panse ke Duckens Nazon mèt mete yon fen, pi bèl kado Duckens Nazon te kapab ba nou, se kraze kite sa avèk seleksyon nasyonal la. E dayè nou genyen 2 trè bon jwè ki ap vini la ke nou kapab konte sou yo pou nou kapab fòme yon ekip san ipokrizi, san pa genyen moun k ap pase lòt lòd, san pa genyen moun ki genyen pouvwa. E m panse ke se konsa l ap pi bon, paske lè nou pale de ekip, se pa yon moun ki sipoze siperyè avèk lòt. Mwen panse ke nou te fè yon ti pale ase de dosye Duckens Nazon an. Donk,. Depi gen aktyalite, n ap toujou rete pou n enfòme w. A la prochèn.